Bonswa, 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 bonswa tout moun. Yon lòt fwa ankò, m swete n byenvini nan fòmasyon nou an. E ke se yon plezi pou n kapab genyen aswè an la. E se toujou yon plezi pou mwen pou m kapab pataje konesans mwen nan kominote a sou sa ki gen pou wè avèk biznis. E m konnen nou tou, si nou la, asireman se paske e nou genyen menm enterè, nou menm tou se moun ki enterese a biznis. E si nou tande m, m pa konnen, nou tande m guys? Si nou tande m, mete 1 nan chat la, oubyen di wi nou tande w. Nou resevwa m, guys? Hello, hello. Merci Simon, merci Simon, Robinson. Merci guys. Wi, m t ap di ke e si nou la, se paske nou gen menm enterè, e menm bagay la enterese nou, e menm bagay yo ki enterese nou, se biznis. E ke yon lòt fwa ankò, se yon plezi, e m di nou mèsi, nou chak, chak grenn nan nou ki la, ki dedye ti tan sa pou yo vin tande nou k ap pale sou yon sijè ki trè enteresan e se pwal, nou pwal pase yon bòn 30 minit ansanm. Yon lòt fwa ankò, byenvini guys e Kiyès mwen ye guys? Moun sa pwal pale ansanm avè nou an, moun sa pwal fè fòmasyon sa pou nou aswè a. Mwen menm se Wilkens Narcisse, e m gen plis pase 8 lane nan, anfèt, 8 ane eksperyans nan endistri e-commerce la. E tou, mwen se yon digital marketer sètifye pa Google, dezole, Google Nice. Mwen te travay pou plizyè konpayi etranje nan endistri sa, tankou Lebara. Lebara se yon konpayi anglèz ki twouve l ann Angletè, se yon konpayi telefonik. E mwen travay tou pou Topater. Topater se yon marketplace Ozetazini. Mwen fè eksperyans ansanm avèk yon konpayi chinwaz tou, ki se Light in the Box. Se yon konpayi ki vann pwodui elektwonik, ki vann pwodui sur mesure, e tou, yo menm yo fè, yo pa kwè se yonn nan distribitè e otorize de Xiaomi, yon konpayi chinwa. Nan fòmasyon sa guys, m vle pou nou retire tèt nou bò kote tout distraksyon, paske mwen pral pataje des enfòmasyon, m asire nou, trè enteresan, ki kapab itil nou si nou distrè, malerezman m garanti nou ke nou pap pran, nou pap benefisye de yo reyèlman. So, fèmen Facebook nou, fèmen Instagram nou, Fèmen TikTok yo, e si n te kapab ouvri kamera nou, li t ap better, sa ap pèmèt asire nou ke reyèlman nou la a, n ap swiv. Guys, m pral montre nou, e anfèt, m pa la pou m vin montre nou yon biznis k ap fè nou rich nan yon jou. E malerezman, si gen yon moun nan meeting nan la ki m pa konnen pa rapò a piblisite ke yo te wè a, piblisite nou yo ke yo te wè a, e ki te ba yo enpresyon sa a, e m kapab di, m eskize, dezole, meeting sa a, fòmasyon sa a pa pou ou, malerezman, e se te yon plezi, e m swete nou jwenn yon lòt moun ki kapab montre nou kòman sa, paske nou menm, nou fè chemen an deja, nou konn sa ki rele biznis, nou konnen biznis, milyon, fè anpil kòb, se yon bagay ki mande tan, m byen di, fè anpil kòb. M pa di fè kòb, fè anpil kòb se yon bagay ki mande tan, se yon bagay ki mande sakrifis e tou sa. So, guys, fòmasyon sa tou se pou moun ki kwè nan travay. Nou menm nou kwè nan travay, e si ou menm tou, ou se yon moun ki prèt pou travay, si se yon moun ki vle lanse biznis li ane a tout bon, so fòmasyon sa se pou ou. E biznis mwen pral montre nou la guys, se yon biznis ke anpil moun ap fè deja. Se pa yon bagay ke m ap envante reyèlman. Se yon biznis ki gen anpil avni. E lè m di biznis, endistri an jeneral, ki se print on demand. E si tout sa, tout enfòmasyon ke m pral pataje ansanm avè nou la, se de bagay ki pwouve, se de bagay ki gen rezilta, si toutfwa yon moun fè sa ke w sipoze fè yo. Si w prèt pou aprann, si reyèlman ou vle benefisye de, anfèt, e si w prèt pou aprann pou w kapab benefisye de tout sa endistri sa li menm kapab ofri nou. E pou kiyès fòmasyon sa ye guys? Fòmasyon sa se pou tout ayisyen ki vle kòmanse yon biznis ane sa, e si w ap viv Etazini ou di mwens Kanada. Fòmasyon sa tou se pou moun ki vle kreye yon biznis ki rantab e yon moun tou ki vle, k ap chèche, anfèt, moun ki p ap chèche rich nan yon jou e ki kwè nan travay. Guys, mwen gen 2 objektif pou aswè a. Jan m te di l semèn pase a, m gen 2 objektif pou aswè a. E m p ap soti la, m pa vle pou m soti la pou objektif sa yo pa atenn. Kisa ke yo ye? Premyèman guys, m vle montre nou egzakteman kòman, pa ki mwayen nou kapab kòmanse yon biznis ki ka ban nou ant 10,000 a 20,000 dola pa ane. Guys, lòt objektif ke m genyen ansanm avèk meeting sa, se fòmasyon sa, sitou se mwen vle pou chak grenn moun ki la, soti nan meeting sa ak yon ide biznis ki klè, ki klè, epi jwenn tout zouti, tout zouti ki nesesè pou yo kapab kòmanse biznis yo. Biznis lan guys, jan nou te wè l nan piblisite a, jan nou te wè l nan email nou yo, di mwens nan mesaj nou yo, se nou pral montre w kòman w kapab kòmanse biznis Kendall ansanm avèk mwens ke 300 dola. E Kendall s on pwodui ke majorite nan nou asireman e familye ansanm avè l, n abitye wè l deja, menm lè Ayisyen ka gen kèk mit ansanm avè l. Men s on biznis nan mache mondyal la ki vin trè enteresan e k ap vrèman gen plas li nan, m te kapab di, endistri a. Sa vle di moun k ap achte pwodui sa yo pou yo kapab konsome yo pou plizyè rezon, pou dekorasyon, e tankou tou, pou moun ki anvi bay kay yo odè, tou sa. E s on pwodui ki trè enteresan, m pa konn si gen nan nou la ki swa ki te konn fè candle oubyen ki abitye ansanm avèk biznis sa deja, men m konnen gen anpil Ayisyen e s on modèl biznis ki enterese a li, m konnen plizyè moun ki patisipe nan fòmasyon pou yo konnen kòman yo kapab fè candle. Men guys, sa ke m pral pataje ansanm avè nou la, ou pa bezwen konn fè candle pou kapab fè l, m pral montre nou de A a Z kòman nou kapab kòmanse yon biznis candle. M vle sa klè pou nou tou, nou chwazi yon pwodui, yon sèl pwodui. Men sepandan, s on modèl biznis tou ke gen anpil lòt pwodui nou kapab fè. Tou senpleman pou jodi a, nou te vle pale inikman sou kòman ou kapab kòmanse yon biznis ansanm ak nan vann candle ansanm avèk mwens ke 300 dola. Guys, pou e sesi, pou nou kapab kòmanse yon biznis, kèlkeswa biznis ke li ye a, reyèlman, li enpòtan pou kapab fè yon product research. E nou ka rele l, nou ka ba l tout non, nou ka rele l tout jan, men nan endistri sa ki se print on demand lan, li se product research. Moun yo k ap fè rechèch nan lòt endistri yo, yo menm yo gen pwòp zouti pa yo. Sepandan, nan kèlkeswa sa ke w pral kòmanse a, e sitou nan biznis, li enpòtan pou w konnen pwodui ke w pral vann nan, pou w konnen kliyan an, pou w konnen moun sa yo ke w pral vann pwodui sa a, ki moun yo ye, moun ki enterese a pwodui sa a, kiyès yo ye, ki laj yo, ki kote yo ye, nan ki peyi ke yo menm yo twouve yo, nan ki vil ke yo twouve yo, ki nivo ekonomik yo. Gen zouti pou sa. So, gen zouti pou sa ke nou kapab itilize pou nou kapab jwenn enfòmasyon sa yo. Se sa ke nou pral pataje ansanm avè nou pou montre nou kote nou kapab jwenn enfòmasyon sa yo. Sonje, deja nou gen pwodui nou an idantifye, ki se Candle. Nou pral fè yon kout rechèch, guys, sou Candle pou nou konnen ki kantite moun k ap chèche pwodui sa sou entènèt la. Èske se yon pwodui ki gen avni? Èske se yon pwodui ke anpil moun ap chèche e sou kèlkeswa rezo ke l te kapab ye a, oubyen an marketplace, eBay, Amazon, tout sa. Ensi, e nou pral fè rechèch. Kòman ou kapab fè yon product research pou yon pwodui, guys? E ban m ale. Segond. Ah, ban m jis yon segond. Jis yon segond. Youn nan platfòm ou kapab itilize, guys, pou nou fè rechèch pou, anfen, yon product research, nou ka itilize e menm marketplace yo, men konsa tou nou kapab itilize de zouti ki la, pa egzanp, tankou eRank. Tankou eRank, se yon zouti ki pèmèt ou fè de rechèch sou pwodui pou konnen kiyès moun ki enterese yo, kote y ap vann, sou ki platfòm y ap vann, konbyen tou, konbyen moun k ap chèche tip de pwodui sa. Se yon zouti ki free, sètadi ke nenpòt moun kapab download. M ap konseye nou, si nou enterese a biznis sa yo, kèlkeswa tip biznis sou entènèt la, dan anfèt. Kreye yon kont ansanm avèk eRank, li free, gen vèsyon ki peyant yo ke mwen menm m peye, gen Everbee tou, men jodi a nou pral plis e fokis sou eRank lan pou nou kapab fè yon product research pou yon pwodui ke nou menm nou pral lanse. Ok, nou konnen pwodui a deja ki se Candle, nou rantre Candle kòm mo kle. Sa vle di kiyès moun sou entènèt la, sou diferan platfòm ki ap chèche pwodui sa. Ben, ki kantite moun k ap chèche pwodui sa sou entènèt la, ou di mwens sou platfòm yo e sou e-commerce yo. Guys, m ap rete fokis sou Google, Etsy ansanm avèk Amazon. Mesye dam, sou Etsy, mo kle sa, mo kle sa ki se Candle. Candle, gen plis pase 50 mil moun, an avril gen 77 mil moun ki t ap chèche pwodui sa a. E nan jen 2023, gen 60 590, e an out 2023, 60 mil moun sou Etsy sèlman, m poko pran lòt platfòm yo, ki t ap chèche, ki tape yon mo ki gen pou wè ansanm avèk Candle sou entènèt la. E an mwa novanm, se yon bagay ki nòmal, an desanm, novanm, desanm, e vrèman tout biznis toujou, sitou tip de pwodui sa yo toujou fè anpil vant. So, an desanm, e vant yo ogmante pou plis pase 158, anfèt, pa vant yo, eskize, alò rechèch yo ogmante, plis pase 158 mil moun t ap chèche pwodui sa sou entènèt la. Sou Google tou, n a prale, se anraje, plis pase 400 mil moun, sa vle di 450 mil moun sou Google t ap chèche Candle. Plis pase 450 mil moun nan mwa sa a. Si n ap gade nan mwa ki pi ba yo, se mas, se yon bagay ki nòmal, lè w soti nan desanm, janvye, fevriye, mas, vant yo yon ti jan bese. Se yon bagay ki nòmal. 201 mil moun t ap chèche l sou Google. E nan me 2024 la la, plis pase 201 mil moun tou t ap chèche l sou Google, t ap chèche Candle sou Google. N ap pran Amazon. Pou Amazon li menm, se prèske menm bagay la tou, e plis pase 246 435 mil moun t ap chèche pwodui sa. Bon, m p ap twò ale pi lwen, paske nou deja wè sa, se yon pwodui ki gen anpil, anpil potansyèl. Anpil moun ap chèche l. Menm lè nou menm kòm Ayisyen, sa ka rive nou pa twò enterese a pwodui sa, m si ke nou p ap fè biznis pou nou, n ap fè biznis pou kliyan. So, gen anpil moun k ap chèche pwodui sa. Ki kote moun sa yo ye? N a ale la nan statistik sa, yo montre nou, daprè statistik, yo wè ke 58 moun, lè analize done yo sou platfòm sa yo, 58 pousan moun sa yo k ap chèche pwodui sa a twouve yo Ozetazini. E 16 pousan, 16,6 pousan nan yo twouve yo ann Angletè. 7,7 pousan twouve yo Kanada, 6 pousan twouve yo ann Ostrali e tout rès mond lan 1%. So, se yon pwodui nou kapab wè la, pa rapò a senp ti egzèsis byen senp sa ke nou fè la, se yon pwodui ki gen anpil, anpil demann pou li. Kounye a nou prale nan Etsy pou nou kapab wè. Pou ki rezon Etsy, guys? Etsy se paske se yon platfòm ki li menm fèt pou tip de pwodui sa yo menm, ki se pwodui ki pèsonalize. E biznis ke m pral fè, nou pral pataje ansanm avè m fè l. Sa ke m pral montre nou an, e nou toujou ankouraje moun yo pou yo kapab vrèman e monte, anfèt, fè pwodui yo pèsonalize. Pèsonalize ou di mwens yo custom yo. Pou ki rezon? E lè konsa, ap gen mwens konpetisyon, pwodui w yo ap inik. Lòt fason ankò pou w kapab fè yon kout rechèch, Candle, n ap tape candle sou Etsy. Sou Etsy, kisa ke nou wè guys? Genyen, nou kapab wè la, 4140 moun k ap chèche pwodui sa sou Etsy. So, san konte moun ki vrèman rantre pa ad. Se sèlman moun ki rantre anndan Etsy a menm. Anndan Etsy a ki tape yon mo ki gen candle ladan. So, gen plis pase 4000 moun. E nou kapab ale ankò. Kisa nou kapab wè? Ann gade pwodui sa. Son candle ki pèsonalize, sa vle di moun nan kapab ekri non l, li fè moun nan, non moun nan epi l fè l kado, son funny, e m te kapab di niche ke l ye. E guys, moun sa vann plis pase, anfèt, pa vann plis pase, moun sa gen plis pase 3183 review pou pwodui sa. Sa vle di, son moun ki vann pi piti, sur de sa, 10 000 a 15 000 inite nan pwodui sa sèlman. M sur de sa, paske moun pa renmen kite review pou pwodui, son 10, antre 10 a 30 pousan moun konsa ki kite pwodui, kite review e pou yon pwodui lè ke yo menm yo fin achte. So, m ta renmen fè yon kout envestigasyon tou sou konpayi sa, pou m wè kisa li menm l ap fè. Paske deja nou kapab konsidere l kòm yon konpetitè. Sa se si. Paske l ap fè menm bagay ansanm avè n. Youn nan bagay nou kapab obsève guys, moun sa a vann sèlman candle. Sèlman balèn ke l vann. Li gen 160 atik, se 160 candle ke yo ye. So, sa k diferansye yo, se ke, anfèt, pwodui l la, sa k diferansye pwodui l lan, se nich ke li menm li dirije a li a. Pa egzanp, ki tip de moun, kisa moun sa yo ap chèche sou platfòm nan. Pa egzanp, li di mwen menm, m ap fè design pou moun k ap chèche pwodui, k anvi fè manman yo yon kado, k anvi fè papa yo yon kado, k anvi fè mennaj yo yon kado. Moun k ap chèche pwodui nan jou anivèsè yon moun ki anvi fè yon kado. E moun tou k ap chèche pwodui ki pèsonalize, anfèt, candle ki pèsonalize, pi presi. Moun k ap chèche pwodui pou best friend yo. So, si n rantre nan sa la, nou kapab wè sa se design ke l fè pou moun ki vle, ki gen yon best friend e ke l ta renmen fè l kado yon candle. Sitou si l konnen moun sa renmen candle. Youn nan fason tou pou w kapab fè rechèch sa a, anfèt, fè product research ansanm avèk yon, anfèt, pou yon konpetitè, pou nou kapab gade, pou nou jwenn plis enfòmasyon sou konpetitè sa a. E konpayi sa a rele, vwala, nou pral, n ap prale nan eRank. N ap ale nan eRank pou nou kapab jwenn plis enfòmasyon sou konpayi sa, pou nou kapab konnen kisa ke li menm li fè reyèlman. Segond. Ok, sales, konpetitè, anndan eRank lan, si nou vle chèche enfòmasyon sou yon konpetitè, se la n ale, n ale nan competitor research. Answit, nou tape non la, epi nou antre l, l ap monte la, men li la, men konpayi sa. Men konpayi an guys, e nou pral verifye pou nou wè ansanm avèk pwodui sa, konbyen kòb ke l fè li menm. Sa trè enteresan guys. Shop sa genyen 1 an depi l kreye. E m pral vini la ansanm avè nou guys, se lè m te di nou moun ki vle biznis rapid lan, moun ki vle fè kòb rapid yo, fòmasyon sa va pou yo, m pral montre nou sa talè. Jan nou te wè l la sou Etsy, e konpayi sa gen 160 listing, sa vle di 160 pwodui, 160 design diferan sou Kindle li yo. Li gen 1 an depi l kreye. E lòt enfòmasyon ki enpòtan, nan 1 an sa guys, moun sa, konpayi sa fè 34 778 vant. Men, gen yon bagay m vle pou nou obsève. Ann gade la pou nou wè guys. Moun sa te lanse biznis li an an mas. An mas, li fè 0 vant. Avril, 0 vant. Me, 0 vant. Jen, 0 vant. Jiyè, mwen, jiyè, 0 vant. Out, li fè 100 vant. Ban m montre nou la, si m kite souri a sou li, vwala. Nou wè l ekri la, 100 vant. Septanm, 590. Oktòb, 1154. Sa, se rezilta moun ki pasyan, moun ki konsistan. Epi guys, an desanm, moun sa fè 22 567, 22 756 vant. Sa vle di, nan sèlman mwa desanm nan, si n ap mete pwodui sa, li koute 10 dola, nou pran pri ki pi ba pri a. Li fè 200 000 dola pou pi piti, ansanm avèk pwodui, anfèt, 200 000 dola vant nan biznis li. E m rete si, daprè estatistik, se 10 pousan nan pwodui ke w genyen yo ki pral ba w tout vant ke w genyen yo. M rete si se antre 5 a 10 pwodui ki ba l tout kòb sa, e nou pral verifye sa. So, 22 756 vant pou mwa desanm. N ap prale, se yon bagay ki nòmal, aprè janvye, desanm, janvye, vant yo toujou bese, janvye, 487, e yo pral remonte ankò pou fèt dè mè, tou sa, n ale. Poukisa m pataje sa ansanm avè nou, guys? Jan m te di l la, pou m montre nou ke biznis se yon bagay ki mande pasyans, sa pa vle di l ap konsa pou tout moun. Non, se pa sa m anvi di la. Sa m anvi di se ke lesansyèl, se rete konsistan, e lesansyèl, se rete pasyan. Tout sa nou tande k ap pwomèt nou kòb rapid, m si e sèten, li p ap fonksyone. E si l fonksyone, li p ap dire. Ann gade pou n wè guys, ki pwodui ki ba l plis kòb nan platfòm an, anfèt, nan biznis li an, nan shop li an, se grenn pwodui sa a. Men li la. Li gen 365 jou depi l pibliye l, Men li la, li fè 182 000 dola ansanm avèk pwodui sa sèlman. Jan m te panse l la, un tiers vant ki fèt nan biznis li an, nan shop li an, se pwodui sa, se grenn design sa. E ou menm se sa ke w bezwen, se grenn design sa ke w bezwen. Lè m di grenn design sa, se pa design li an, alò, se yon grenn design ke w bezwen, tou senpleman. Sa fè l enpòtan, m ap repete l ankò, M repete mo sa plizyè fwa, se paske l enpòtan nan biznis pou kèlkeswa antreprenè. Se konsistans. So, e dezyèm pwodui an, se design sa, li fè 11 000 vant ansanm avè l, 11 000 dola vant ansanm avè l. N ap wè se de bagay konplètman diferan. N ap kontinye, yon lòt design ankò, li fè 11 812. M panse nou Sa sifi pou n, anfèt, nou gen ase enfòmasyon deja, nou kapab montre nou la ke se yon pwodui ki gen anpil potansyèl, se yon pwodui anpil moun ap chèche ladan. Nou te kapab kontinye chèche lòt konpayi ankò ki fè plis vant ke sa, sa se yon ti konpayi ki gen yon mwa depi, anfèt, padon, ki gen 1 an depi yo te mete l sou pye. So, se yon ti konpayi nou te kapab chèche, men m te vle ban nou yon bagay ki parèt, ki pi, kòman m te kapab di sa, ke nou kapab rive, ki pi fasil pou nou, pou nou te kapab rive, se sa fè ke mwen menm m rete sou li, sou konpayi sa. Ok. N ap retounen guys, e daprè. Daprè estatistik, yo wè ke 78% ti biznis ki gen siksè vrèman bay rechèch sou mache a, bay rechèch sou pwodui yo priyorite pou yo kapab rete konpetitif. N ap kòmanse dezyèm etap, n ap kontinye, padon, dezyèm etap la, kisa ke l ye, guys? Une fwa ke nou fin idantifye pwodui a, nan ka sa, se candle, balèn. Une fwa ke nou fin idantifye pwodui a, sa ki enpòtan pou nou kapab fè, se chèche yon founisè, se chèche yon founisè pou kapab founi nou pwodui sa a. E jan m te di l la, nou pa bezwen konn fè candle, gen anpil konpayi ki egziste, tankou Printify, avèk anpil lòt ankò, ki kapab founi nou pwodui sa a, menm si nou pa konn fè candle. M pral montre nou, m plis konseye nou Printify nou, pou ki rezon, m gen eksperyans ansanm avè l, e majorite konpayi m yo, se Printify, se nan Printify ke nou jwenn founisè pou yo, so pwodui yo de kalite, yo shipping yo rapid e yo menm yo twouve yo Ozetazini. Sa ki enteresan tou, ou kapab seleksyone sèlman moun, sèlman founisè ki Etazini pou kapab fè biznis ansanm avè yo. Ann ale guys, ban m montre nou. Ban m montre nou Printify lan. Printify lan gratis tou. So, pou kapab ouvri yon kont sou Printify, ou pa bezwen peye yon klou pou sa. Nou prale nan Candle la dirèkteman pou montre nou lis pwodui ki disponib, tip de candle ki disponib yo sou Printify pou nou kapab ke nou kapab mete design sou li e revann. Ok, e pa egzanp, nou gen pwodui sa ki se best seller, n ap rantre ladan, e sa se yonn nan pwodui ke nou kapab vann, nou kapab vann sou platfòm nan, se menm pwodui, e m pral montre nou lòt pwodui ki genyen, anfèt, lòt pwodui ki genyen sou platfòm nan, men gen moun tou ki itilize pwodui sa pou yo kapab vann sou Etsy. So, ou kapab itilize pwodui sa, nou kapab wè se yon pwodui ki best seller, e se pa pou granmesi ki fè l best seller. Lè w ap chwazi yon founisè, guys, fò w gade la. W ap klike la, kote w wè ki gen 9, pa egzanp, ki gen chif sa a. Pou ki rezon? Pou n kapab wè review ke lòt moun ki itilize founisè sa a, kisa ke yo di de li. Premyèman, nou kapab wè se yon konpayi, se yon founisè ki Ozetazini. Dezyèmman, li gen 9.6 sur 10. E pou stock, sa vle di èske l toujou gen stock, yo ba l 10, sa vle di tout moun ba l 10 sur 10. E production speed, sa vle di èske yo di, yo pwomèt ke y ap voye pwodui sa yo ale, lè yon moun order, y ap voye l ale pou ou nan yon jou, tout moun bay 10 pou 10, yo vrèman rapid pou yo kapab ship pwodui yo. Answit, kalite pwodui sa yo tou, majorite moun, e anfèt, review ke moun yo kite se 9.4 pou pwodui sa. E enfòmasyon sa yo, se nan dènye 4 semèn sa yo la ki sot pase a la. Ok. Kisa ou pral fè ansanm avèk pwodui sa, guys? Une fwa ke ou fin idantifye founisè la, sa se pwodui an, ou pral pran, w ap konekte la, w ap klike la pou kapab konekte l ansanm avèk kèlkeswa shop, Printify, Shopify oubyen, m di Printify, sorry, m ap pale de Shopify ou di mwens Etsy ansanm avèk lòt platfòm yo. Ou konekte l ansanm avèk shop ou, ou di mwens ansanm avèk website ou. Lè ke ou menm ou resevwa yon order, l ap vini dirèkteman sou Printify. Printify li menm, l ap voye pwodui sa ale. L ap mete design lan sou li pou ou, design ke w deja genyen an, li voye pwodui sa ale. Ann pran egzanp guys, si yon moun monte sou website ou, sou shop ou, tout sa, l achte candle sa, jan nou kapab wè l la, ann fè yon desann, Konpayi sa di l ap vann ou pwodui sa pou 9.15 dola. Men vann nan, se pa achte ou pral achte l davans, ou pa gen pou achte stock. Se pri sa ke ou menm ou kapab mete l sou shop ou an. So, lè yon moun, 9 dola, 11.19, 9 dola lò ke ou gen subscription ansanm avè yo, m ap kwè se 10 dola le mwa oubyen 20 dola le mwa, m pa raple. Men n ap konsidere 11 dola la an atandan. E Ou mete pwodui sa a ou menm pou 25 dola, pa egzanp, nan shop ou an, yon moun monte l achte l, kisa pou w fè? Yon fwa yon moun achte nan shop ou an, ou ale nan Printify, paske tout bagay yo entegre, l ap fèt otomatikman, ou peye Shopify, Printify 11.19 dola pa l la, epi moun nan li menm, li rete, anfèt, ou menm, ou rete ansanm avèk benefis 15 dola la. Ou peye Printify 11 dola li pou l voye pwodui a ale bay kliyan, ou menm ou rete ansanm avèk benefis pa w la. Ok, e kòman ou kapab kreye yon design e anndan Printify lan, e m ap fè sa, se yon bagay ki byen easy, une fwa ke w gen design lan, m ap itilize yonn nan design ke m gen nan computer m nan, e pou yonn nan moun ke nou bati yon biznis pou li, pa egzanp. Vwala, men sa, nou upload design sa, e men ni, men rezilta a, men pwodui an, kòman ke li ye egzakteman. Vwala, ou kapab itilize foto sa yo, ou pa bezwen al nan fè foto pou pwodui an, depanse kòb nan sa. Ou ka menm itilize menm foto sa yo pou ka mete sou website ou, sou shop ou, tou sa. Se de foto ki vrèman bèl e ki vrèman enteresan. E se yon bagay ki trè enpòtan tou, e pa sèlman pou tip de biznis sa, tout biznis, foto, e se yon bagay ki trè enpòtan pou pwodui w, ki vrèman kapab ogmante vant ou. Vwala, se mockup sa yo ki egziste pou pwodui sa. Nou te kapab gade lòt pwodui ankò, men nou rete sèlman sou sa. Yon fwa ke w fin fè sa, ou review, pa egzanp, jis yon segonn. Ok. Ou save pwodui a, ou save li, answit ou voye l sou shop ou an. M ap kanpe la, paske m pa vle pou l ale sou shop ke m gen ki asosye ansanm avèk kont sa a. Ok, une fwa ke nou fin chwazi, pardon, nou fin chwazi e founisè lan, guys, li kapab Printify, jan m te di nou an, m plis konseye nou Printify, se pa paske lòt yo pa bon, se plis paske m gen eksperyans ansanm avèk Printify lan, mwen menm patikilyèman. E gen printed mat ke w kapab jwenn trè bèl e Kindle sou li tou, ke w kapab revann san ke w pa bezwen achte stock, ou jis peye lè ke gon kliyan li menm ki peye pou pwodui sa a. Ok, twazyèm etap la guys, pou kapab monte, kreye biznis pa w la, biznis Kindle pa w la, se kreye yon mak. Se kreye yon mak guys. Sa trè enpòtan pou ki rezon mak la fò w inik, mak la fò w inik e li pèmèt ou stand out, stand out pa rapò a lòt konpetitè yo. So, e sa ap pèmèt biznis ou an e parèt pwofesyonèl tou, ke ou gen yon logo pou biznis ou an. E si nou menm nan anvi yon logo pou biznis nou, nou kapab monte sou Fiverr, sou Fiverr, n ap jwenn e freelancer ki kapab ede nou ansanm avèk sa, nou ka jwenn logo pou tout pri ki gen. Nou menm tou, nou gen pwòp antrepriz pa nou ki ofri design, e m vle ban nou tout opsyon, m vle transparan ansanm avè nou. E si toutfwa nou enterese a sa, nou kapab kontakte nou tou. Men konsa tou nou kapab ale sou Fiverr, nou pa gen okenn relasyon ansanm avèk Fiverr, se jis opsyon yo ke m ap montre nou, ke n ap montre nou. Katriyèm etap la guys, se kreye magazen Etsy ou a. M te kapab di kreye magazen w nan. Men mwen konseye Etsy. Pou ki rezon mwen konseye Etsy guys? Etsy s on platfòm ki fèt menm pou tip de pwodui sa yo. S on platfòm ki fèt pou handmade item, ki fèt pou vintage items, ki fèt tou pou print on demand items. Epi, kòman ou kapab kreye yon kont sou Etsy, nou pral fè yon pase, se sou li ke m te ye talè a la. Pou nou kapab kreye yon kont sou Etsy, guys, n ap prale etsy.com. Answit, nou p ap jwenn li la paske m deja gen kont, gon kont Etsy, men anba a la n ap wè Sell, epi n ap klike nan Sell on Etsy, nou kapab kreye yon kont sou Etsy, li vrèman fasil pou kapab kreye. Sa ki enteresan avèk Etsy, guys, pou ki rezon m konseye nou Etsy, se paske Etsy free, sa vle di ou pa gen kòb pou pral peye Etsy chak mwa. Sa se yonn nan premyè rezon ki fè m t ap konseye nou vrèman itilize Etsy pou nou kapab kreye shop nou an pito. Dezyèm rezon pou nou kapab kreye yon shop sou Etsy, guys, se paske li chèche kliyan pou nou. Yn fwa ke w mete pwodui yo sou Etsy, Etsy li menm chèche kliyan pou ou. Algoritm li an fonksyone konsa. Li chèche kliyan pou ou. Sepandan, yeah, ou kapab fè advertisement, ou kapab fè piblisite sou li, li ba w opsyon sa, men ou pa bezwen kòmanse. Lè w ap kòmanse, li pa nesesè pou w depanse kòb nan fè piblisite. E m konnen majorite nan nou, si nou gen eksperyans nan biznis deja, nou konnen se yonn nan pi gran difikilte ke nou genyen, se, m te kapab di, vant. Guys, pwoblèm sa ansanm avèk Etsy rezoud. Depi ke ou fè tout sa ke w sipoze fè, pwodui w yo, yo atiran, e ou fè SEO kòrèkman, sa vle di ou mete title nan pwodui yo, tit pwodui a, deskripsyon pwodui a, e ou mete mo kle tou nan pwodui a, m garanti nou vant la ap vini, menm jan pou moun sa ke m sot montre nou la, nou wè l te pran 3 mwa, 4 mwa, m pa raple m, pou li te kapab fè premye 100 vant li. So, depi nou fè sa nou sipoze fè a, vant yo ap vini kanmenm. Yeah, apa de Etsy, nou kapab kreye, nou kapab gen pwòp website nou tou, men diferans ki genyen an, se ke si se pwòp website nou genyen, nou pral oblije depanse nan piblisite. Sa vle di, n ap oblije fè ad sou Facebook, n ap oblije fè ad sou rezo sosyo yo pou n kapab atire kliyan vin nan biznis nou. Sepandan, Etsy, ou pa bezwen fè sa, anfen, fè piblisite reyèlman, Etsy li menm l ap chèche kliyan pou ou. Se pa paske m dekonseye pou, anfen, m di sa m di a, m ap korije l, se pa paske ou pa bezwen fè piblisite, men li pa nesesè lè ke ou kòmanse. E sesi, si sa enteresan pou ou menm, ou vle fè piblisite a, ou kapab kòmanse ansanm avèk yon bidjè 1 dola pa jou, e san pwoblèm, k ap itil kanmenm. Paske sa ke w bezwen, se enfòmasyon ke ad la pral ba w, tou sa, e sa se yon detay ki yon ti jan konplike, men nou p ap rete sou li. Ok. Senkyèm etap la, guys, e nou fin idantifye pwodui an, nou fin idantifye pwodui an, nou fè rechèch sou pwodui an, nou wè se yon pwodui ki gen anpil moun k ap chèche l. Nou jwenn founisè, sa vle di moun ki kapab ban nou pwodui sa a pou nou vann li, kapab, lè moun order, k ap ship li bay moun nan. Answit, nou kreye mak nou, nou kreye logo nou, yon koulè ki asosye ansanm avè l. Senkyèm etap la, guys, sa se pou n kapab fè plis vant nan biznis nou, se fè piblisite pou biznis lan. Ou kapab itilize plizyè mwayen pou fè sa. Jan m te di l la, li sou Etsy, li pa yon bagay ki obligatwa, men si w ap itilize lòt platfòm, piblisite a trè enpòtan. Nou kapab fè Etsy ad, oudimwens Facebook ads, pou biznis lan. Kòman w kapab fè sa? E mwen, 3 estrateji ke m toujou itilize e ki trè fasil tou sou Etsy, m pral montre nou sa, se moun ki fin achte nan men nou. Moun ki fin achte nan men nou yo, gen yon fason sou Etsy ke w kapab voye yon ti email pou yo ki ekri pa Etsy, se tou senpleman set up, w ap set up li ou menm, pou ba moun nan yon diskont e pou di l, ah, si w retounen nan shop mwen an, m ap ba w 10 pousan discount sou atik ke w ap achte yo. Si w retounen sou shop mwen an pou achte 3 pwodui, w ap jwenn 15 pousan discount. Nou tout ki la, nou konn achte sou Amazon, sou lòt platfòm yo, nou konn sa, de kisa m ap pale kòm kliyan. Nou ka poko mete an pratik kòm vandè, men nou konnen yo kòm kliyan. Moun tou ki favorite yon item, sa vle di yon moun ki rantre nan biznis mwen an, ki jwenn yon pwodui, li di li bay j'aime ladan, li favorite li, moun sa a, m pral voye yon email pou li otomatikman. Lè m di voye email, nou pa bezwen pè guys, se pa nou ki pral ekri email la. Etsy surtout deja ekri l deja. Se tou senpleman se set up, n ap set up li, m pral montre nou kòman nou kapab fè sa. So, yon fwa ke moun sa di li favorite item sa, l ap jwenn yon email otomatik ki di l, ah, mwen sot like youn nan pwodui m yo, wi, e si w enterese achte l, m ap ba w 15% discount. Lòt estrateji ankò ke w kapab itilize, se moun ki abandone charyo yo, ki fin mete yon bagay nan charyo l, epi li deside pou yon rezon ou yon lòt, li di konsa ke, ah, bon, m ap kite sa, e m ap achte yon lòt lè, tout sa, pou kapab ensite moun nan e achte, ou voye yon email pou li tou, ou voye yon email pou li pou di konsa ke, ah bon, e m ap ba w 20% discount si toutfwa ou achte pwodui sa. Kòman ou kapab fè sa anndan Etsy? Trè, trè, trè fasil. Mwen gen kont sa pou m kapab fè training. So, m pral montre nou kòman nou kapab fè piblisite pou li. Egzakteman. Nan marketing, ou ale nan marketing, epi ou fè sales, sales and discount. Vwala. Men li, ou ale la, thank you, sa vle di yon moun ki fin achte nan men w, kisa pou w fè, ale la ou kreye kont lan, ou klike la, answit ou set up, ou di moun nan w ap bay 10%, ou ba non an, ou ba pwomosyon yon non, epi ou di konbyen tan ke li menm sa ap dire. Answit, ou ale la, ou di discount lan, ki konbyen, pou konbyen pousantaj ke w ap bay discount lan, ou ba l yon non, li ka kenenpòt non an, jan ke w vle, come back, jan w vle reyèlman. Epi, ou ba l yon limit, sa vle di yon tan dire, du 9 juin, byen jiska yon lòt dat. Ok. Dezyèm pa, anfèt, twazyèm opsyon an, se email, sa vle di pou favorite, ou kapab voye email. Kòman w fè sa? Ou kreye discount lan tou, di ki pousantaj w ap ba moun nan, ou ba l yon non, epi ou di ki kantite, pou ki lè li discount sa li menm l ap disponib. Vwala, guys. Èske n pare, guys, pou n kapab lanse biznis nou? Se te 5 etap sa yo ke yon moun kapab e vrèman pase ba li pou kapab kreye. E nou ka itilize tout enfòmasyon sa yo ke m sot pataje ansanm avè nou an pou nou kapab monte yon biznis Kindle, guys. Ok. E m konnen nou gen kesyon, m pral pran kesyon nou yo e talè, e m swete m te atenn objektif mwen yo, men pou moun e toutfwa ki ta va, pa egzanp, apre m fin pataje enfòmasyon sa yo, e ki santi yo ta va bezwen èd, nou menm nou gen fòmasyon ke nou bay sou Etsy, e kote ke nou ede moun yo monte pwòp biznis pa yo. E pou moun ki kapab itilize enfòmasyon sa yo, sa m pral di la, pa pou nou, men pou moun ki bezwen èd, ki ta anvi yon kout men nan sa ki gen pou ansanm avèk kreye kont, kreye yon shop yo, kreye biznis yo, ki ta renmen vann Kindle, nou kapab ede yo nan yon fòmasyon ke n ap fè, yon workshop, yon atelye de travay k ap fèt 1, 2, 1, 2, 3, premye, 2, 3 jiyè 2024, 6 è pou 8 è, kote ke nou pral kenbe men tout moun pou nou kapab ede yo kreye shop pa yo, kreye biznis pa yo, biznis Kindle pa yo. Kisa ke n ap jwenn nan fòmasyon sa, guys, pou moun ki bezwen èd yo? E sa n ap jwenn se, nou pral pale de print on demand, kòman li fonksyone, nou pral pataje ansanm avè nou tout sa ke nou bezwen konnen sou print on demand lan. E answit, n ap montre nou tou kòman pou nou chwazi yon nich pou biznis nou, pou mak nou, tout sa. E kòman nou kapab chwazi yon konpayi print on demand, konekte l ansanm avèk website nou, oudimwen shop nou. Nou pral montre nou tou kòman pou nou kapab kreye, jwenn design yo e kreye yo pou biznis nou. Nan fòmasyon sa, guys, dezyèm jou a, e nou pral kreye kont Etsy a. Sa vle di, nou pral live, nou pral chwazi yonn nan moun ki nan fòmasyon an, e pou nou kapab kreye yon kont pou li. E nou pral fè sa live, n ap montre nou de 0 jiska X kòman ou kapab kreye kont lan. E objektif fòmasyon an se pou tout moun ki patisipe sipoze soti ansanm avèk biznis pa yo a, ki setup pou kapab kòmanse fè vant. Answit, e jan m t ap di l la, nan dezyèm jou a, e n ap kreye lis pwodui yo, n ap ede w kreye lis pwodui yo, jwenn pwodui yo pou kapab mete sou Etsy, tou depan de nich ke w chwazi an. Answit, kòman w kapab itilize Etsy pou fè marketing, tou sa pou w konnen kòman pou w kapab kreye sa ke m sot pataje ansanm avè w yo, si toutfwa ou bezwen plis enfòmasyon. Twazyèm jou a, n ap montre w tou kòman pou w kapab pran avantaj de moman pik yo, tankou mwa desanm, fèt manman, fèt papa, e tou sa. Valè workshop sa guys, se sa ke nou pral pataje nan workshop sa, nan fòmasyon sa, li vo 4997 dola. Sepandan, workshop sa, pri l se 497 dola. Jis yon segond. Answit, lòt bonus ke n ap jwenn ladan, se ke n ap gen recording yo k ap disponib, kote ke si toutfwa gen yon moun swa pandan l nan travay ki pa p tande tout bagay yo, li kapab kouche sou kabann li, lè l rive lakay li, e l ap tande, pran nòt, e si te gen yon etap ke l te manke, li kapab revize e fè sa ke li menm li pa t fè a. Guys, e pou tout nou tout ki la, e m vrèman apresye sa, m wè nou te gen yon trantèn de moun, li 43, nou tout la, nou rete, e pou rezon sa, moun yo ki la, nou genyen yon spesyal, m felisite nou e tou, men nou gen yon spesyal ke nou menm n ap ba ou menm. E moun ki enterese a pwogram sa, a fòmasyon sa, a workshop sa, atelier de travail sa, l ap jwenn pwogram sa pou sèlman 97 dola. Sa vle di yon moun ki enterese jodi a pou l rantre nan pwogram nan, l ap jwenn li pou sèlman 97 dola. Ok guys, e se te sa, kounye a la se tou pa nou, e ouvri mikwo nou si toutfwa nou gen yon kesyon, m ap tande nou, m espere ke objektif mwen yo t atenn, pale pi fò, mwen enterese anpil, nou pa tande. Ok guys, e si toutfwa nou gen kesyon, se tou pa nou. M ap tande nou, nou kapab ouvri mikwo nou e nou la pou nou kapab reponn kesyon. Mwen salye nou tout, m pa konn si nou tande m. Wi, nou tande w trè byen. Nou menm tou nou salye w. Mwen se John, non an se John. Ok, John. Ya, e, kesyon m nan, 97 dola sa, e ke nou benefisye de pri espesyal sa, e ki jan n ap fè kòmsi pou nou peye l? Ah, ou ka peye pa Zelle, ou ka peye pa Cash App, debit card, credit card, m pral mete lyen an nan chat la pou nou kapab peye, anfèt, moun ki enterese alò. E, yon moman, e, mete lyen an. N ap jwenn li nan chat la. W ap jwenn, jis yon segond. Men li. Cash App la se 954 889 67 75, Zelle la se 305 290 40 00. Ok. Ok, ok, ok. M panse touswit apre, m ap Zelle. Ebyen ok John, pa gen pwoblèm, se te yon plezi. Deja nou swete w byenveni. Ok. E men ou pa bay lè a non? E se 6 è pou 8 è. 6 è pou 8 è. 6 è pou 8 è. Wow, 6 è pou 8 è. E n ap pran 30 a 45 minit pou n ka. Nan lè sa, nan lè sa, m ap nan travay. Ok. N ap pran tan ta 45 minit. Ok, mwen t ale, dezole. Ou t ap di? Mwen di w nan lè sa m ap nan travay. Ok. Lè 6 è, 8 è sa, men pa gon, m pa konnen ki aranjman ki ka fèt, pou di mwen èske pou moun ki p ap ka la nan lè sa. Ya, èske p ap ka gon aranjman pou moun ki p ap ka la nan 3 jou sa yo, nan lè a? Ok. Donk, paske mwen menm jou off mwen se vandredi, samdi. Se vandredi a samdi, si l fèt nan lè sa, nan jou sa yo, ok, m ka la, men m pa konnen. Vandredi, samdi, m pa konnen, Kosny, si w la ou kapab ede nou ansanm avèk. Kiyès k ap, John? John, w ap gen aksè avèk recording nan. Donk, w ap gen aksè a recording nan pou w ka gade e regade otan de fwa ke w vle. Epi nou menm, n ap la pou nou reponn kesyon ke w kapab gen. Ok? Oh, ok. Right, ok. Yeah. Sa vle di, chak lè recording yo fin fèt, tankou fòmasyon fèt jodi an, epi nou fin a fòmasyon pou jodi an, n ap tou ba nou recording nan nan aswè, pou nou menm pou nou ka gade l, e regade l, regade l ankò. Tout moun ap jwenn recording yo nèt. Ok, ok. Ok. Ok, pou m byen konprann, ikonpri 3 jou fòmasyon ke w ap bay yo? Yes, e 3 jou fòmasyon menm w ap gen aksè a recording. Yeah. Ok, ok. Good. Sa vle di. Perfecto. C'était un plaisir. John, pase yon bòn nwi. Deja, byenveni yon lòt fwa ankò. Ok, mèsi. Ah, ouais. Nou genyen Yvette. Alo, bonswa, frè pa m. Bonswa, bonswa. Tande mwen, silvouplè. E, wi, m Mwen se Marie Sophia Danois. Yeah, men sa m t ap di w, wi, konsènan Zoom nan, m t on ti jan an reta nan kòmansman an, men m te rive nan dezyèm nan, lè w t ap idantifye pwodui yo. Èske w konprann sa m di w la? Sa kòm, ou t ap pale de Etsy pou moun nan kreye account lan. Èske moun nan kapab kreye account lan sou telefòn li oubyen sou laptop li pou pi fasil pou li? Paske w te di l kapab ale nan Google, epi menm kote a, li kapab. Ok, ok, but, guys, yes, biznis sa nou ka fè l avèk telefòn nou, gen anpil bagay nou ka fè ak telefòn nou. Men si w ap fè biznis sou entènèt la, ou gen bezwen òdinatè, no matter what. Ok? Yes, non, se sa m ta pral di. Paske m tande mesye a t ap di sa, dekoupe pawòl ou. Ou ka fè l, ou ka kòmanse fè l sou telefòn, epi lè w rive sou òdinatè a, li bloke oubyen l pa ba w, lè w rive sou telefòn nan, li pa ba w espas kote ke pou kontinye. Sa se premye bagay. Yes, yes. E dezyèm bagay m te vle di. Se sou òdinatè pou fè yo. Wi, dezyèm bagay ke mwen te vle di, konsènan lè w ap pran logo a pou kapab mete li sou pwodui a, lè ke w ap, e kòman mak la rele ankò? Plentify? Lè ke Plentify ap voye, Plentify, yeah, ap voye pwodui a ale pou ou a. Èske se ou menm k ap montre moun nan kòman pou li mete logo a sou pwodui a? Oubyen èske sa se yon lòt bagay li ye aprè, lè ke moun nan li menm nan twazyèm nan m te kwè, paske m t ap make kote ke w di l li kapab kreye mak pa l. Paske sa, m panse se de bagay diferan li ye, ant lè moun nan ap kreye mak pa l e lè l ap pran logo a pou l mete sou pwodui a, pou l voye pwodui a ale. Paske ou konnen gen moun ki pa gen okenn, eskize m poko fini, ou konnen gen moun ki pa gen okenn, kòman m ta di sa, eksperyans de sa. Konsa tou gen moun se premye fwa y ap lanse biznis yo. Èske w konprann sa m vle di la? Sa vle di menm lè ke moun nan ta patisipe nan fòmasyon an k ap fèt pou premye 2, 3 jiyè a, a la rigueur ke l pa ta ka fè òdè a oubyen l pa ta ka prente logo a pou l voye l ale, èske w ap disponib pou w ede l pou l fè sa? Kòm ou ka ede l nan premye òdè l, dezyèm òdè l, annapre, rès yo li menm pou l degaje l pou l fè pou kont li. Èske w konprann sa m vle di? Yes, anfèt, sa ke n ap fè nou menm, nan fòmasyon menm, lè nou fin jere tout bagay nèt, e store a fin pare, nou gen yon òdè ke nou menm n ap fè pou n montre moun yo egzakteman kòman pou yo process òdè a. Ok? E w ap gen aksè avèk recording. E dezyèmman, ok, èske yon pwodui sa li menm ou kapab poste l sou yon store Amazon? Si toutfwa ou gen yon store deja, Yes. M ta vle vann sou ni e tifi a, pa konsa, Etsy a. Li ta vle vann si nou si sou Amazon nan. Sa vle di, li ta vle vann sou tou lè de store yo alafwa, èske yo pap gen pwoblèm? Non, non. Paske, tande guys, business, men kòman business fonksyone, sitou business online. Kisa, ki posiblite ke online lan ba ou ke lè w ap fè yon business fizik li ou pa gen? Lè w gen yon business fizik, ou gen yon sèl anplasman. Men lè w gen yon business online, ou ka gen 50 lòt anplasman. E tout tan w gen plis kote ke w ap vann pwodui sa, w ap vann plis ladan l. Ann pran egzanp, sa Wilkins sot montre nou an, nan yon store w ap vann 180 000, epi nan yon lòt store ankò, ann di sou Amazon w ap vann 180 000 ankò. Sa fè 300 000 ke w ap vann. Epi si w gen website ankò, w ap vann sou website ou, ou gen lòt nonb ke w ap vann sou website ou, epi nan adisyone avèk nonb sa yo, w ap fè plis kòb toujou. Yonn nan bagay m vle Non, mwen konnen sa wi. Yonn nan bagay m vle Eskize m wi, mwen konnen wi, men m te vle mande avan, paske w konnen gen konpayi ou ye oubyen gen biznis w ap fè yo entèdi w vann li avèk lòt website, èske w konprann sa m vle di la, oubyen lòt biznis. Èske w konprann sa m vle di? Yonn nan bagay m vle ajoute pou ou, Marie, se ke nou menm, e se sa k fè diferans, e sa k fè fòs nou tou, se ke nou pa vin la pou nou vin montre w fè, e, pa egzanp, fokis biznis nou an sou Amazon, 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 Etsy, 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 e ki lòt ankò? E, m di Printify. Shopify. Shopify, Shopify, Shopify. Nou vin la pou n ede w kreye yon biznis. Biznis sa, gen plizyè kote ke w kapab mete l pou w vann. Tout kote ke w kapab mete l, ki ba w posiblite pou w kapab mete l pou w vann, pa gen pwoblèm. Se sou Etsy, nou konseye nou, pou sa ki gen sa yo print on demand, nou konseye nou Etsy, men nou kapab mete, kreye pwòp website nou, l ap plis kòb. Si se website nou ke nou bezwen, n ap bezwen plis kòb pou nou kapab kòmanse. Men nou kapab kòmanse ansanm avèk shop nou sou Etsy kote ke nou p ap bezwen, ou p ap peye yon klou pou w kapab fè sa. E ou kapab mete l sou Amazon. Dabò, sa ki enpòtan, se kreye yon biznis, se kreye biznis pa w, se kreye yon mak. Se sa ki plis enpòtan. Apre sa, lòt kote ou pral mete pwodui yo, se detay la. Se detay la. Vwala. E Kosi, n ap ba moun yo ki leve men yo priyorite, e w ap pran Yvette. E mèsi Marie, e se te yon plezi. Menm tou, m fèmen mikwo. Pase yon bòn nwit. Bonswa madam Yvette. Coach la kòman nou ye? Anfòm. Bon, m te gentan leve menm but dam nan reponn avèk kesyon m ta pral poze a, sa vle di m jwenn repons mwen nan dam nan. So, pwoblèm ki genyen, jan m te di a, m nan travay, so, yon kout tande, yon kout byen, yon kout mal, m ap fòse pou m wè si m te ka tande, but na wè premye jiyè si Dye ve. Ok, ok, bon bagay, bon bagay. Ok, Yvette, bienvenue. Mèsi. Ok. Oh, fon ti eskize m, wi. Wi. On ti mosyon m t ap pase, silvouplè. Ok, Èske yon moun k ap patisipe nan pwogram premye 2, 3 jiyè yo, li obligatwa fòk se jodi a pou yo peye 97 dola? Bon. Ou ka peye l nenpòt lè w vle, men mete nan tèt ou ke n ap pran 10 moun. Depi nou fin jwenn 10 moun pou jiyè a, paske nou bezwen bay chak moun yon atansyon. Non, fò yo pran m wi, eskize m wi, m konnen sa ki pase, mwen m t ap esplike mesye a sa yè nan telefòn. So mwen pèdi bous mwen, m pèdi tout bagay an ladan l. So se pa kòb la mwen pa gen, mwen gen cash, men m gen la fè yon moun Zelle li pou mwen, epi mwen menm m ap ba li l cash. Ou konprann sa m vle di w la? Ok. Wi. M pa ta renmen rate randevou premye 2, 3. Non sèlman m pa ta renmen rate l, e m pa ta renmen peye l pi chè tou. Yeah, yeah. Gen kout pran devan. Èske w konprann? Wè, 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 wè. M wè, m pa wè nimewo a non, voye link lan pou nou silvouplè. Cash App la avèk Zelle la, paske m te vle note. Wi, ou ka, di pou mwen silvouplè, Cash App la se ki nimewo? Pardon. Epi sonje tou guys, lè nou fin peye, voye screenshot la pou nou nan menm WhatsApp sa. Screenshot la, yè l trè enpòtan. Yeah, 954 889 67 75. Sonje voye screenshot la pou nou, silteplè. Ok, mèsi anpil. Wè. Epi kite yon ti mesaj tou. Di. Ok, Elusme. Ok, bonsoir tout moun. Bonsoir. Kesyon pa m nan se konsènan Etsy. Etsy a, lè w sou li, li pèmèt ou fè dropshipping, epi ou ka ajoute pwodui pa w sou li tou? M panse li pa rekòmande paske gen de pwodui ou pa ka vann sou Etsy. Sa ka fè ou bloke, yo bloke account ou. So, preferab ke ou gen yon lis ke pwodui ke Etsy li menm li otorize deja, prefere ke ou rete ladan l. Sinon, ou gen dwa pa janm ka fè Etsy ankò. Ah, ok. Genlè ou pa ka ajoute pwodui pa w e sèlman dropshipping ou kapab fè avèk lòt konpayi l otorize yo. Wi, wi, Elisma, Elisme, eskize. Of course, ou kapab ajoute an pwodui pa w. Pa egzanp, si ou menm ou konn fè candle, e sa post-it an li di, li di pwodui dropshipping. Ou te poze l kesyon sou dropshipping, anpil nan pwodui sa yo, Etsy pa aksepte yo. Fò ke pwodui a handmade, ou di mwens se yon print on demand item ke li ye. Sepandan, si w konn fè candle la menm, byenveni, Etsy pa gen ankenn pwoblèm. Okontrè, se sa l ap chèche menm. Etsy fèt menm pou moun k ap fè pwodui ki fèt ansanm avèk men yo. So, si w konn fè candle, ou kapab mete l, sa vle di ou fè foto pa w, fè bèl foto pa w, ou mete l sou Etsy. Wi, ou kapab fè l. Èske e sèl candle, si m gen yon lòt bagay mwen konn fè m pa ka mete l? Tankou kisa w konn fè, Elus? Pa egzanp, si m konn fè savon, m pa ka mete l. Wi, wi ou kapab mete l, e si w vle, nou ka fè yon ti gade sou Etsy a la kounye a la, ansanm avè w pou nou wè e kisa k genyen sou li pou savon. Men, kòman m te kapab di w sa, li pa vrèman yon platfòm pou tip de pwodui sa yo. E majorite moun ki vin sou Etsy ap chèche kado. E majorite moun ki sou Etsy ap chèche kado. Majorite moun ki sou Etsy e se pwodui pèsonalize ke y ap chèche. E sa ka rive nan kominote pa nou an, nou pa twò konnen Etsy a, nou menm Ayisyen, men majorite Ameriken, e depi y ap panse yo kapab fè yon moun kado, yo anvi yon pwodui ki pèsonalize, se sou Etsy ke y ale reyèlman. Konprann? Ok. Men ou ka Èske w vann, konprann? èske ou ka vann cheve kòm lace? Non, non. E platfòm sa, anfèt, Etsy pa otorize tip de pwodui sa yo. Fò ke pwodui a handmade, li print on demand, ou di mwens li vintage. Ah, ok. Ou konprann? Ok. Èske ou ka ban m diferans ki genyen ant Etsy e Shopify? Diferans ki gen avèk Etsy ak Shopify, Shopify, Elus, se yon, m te kapab di, yon hosting company. Se li menm ki kenbe website ou pou ou. Pa egzanp, ou gen yon website ki www.elus.com, ou ale nan Shopify, ou kreye yon website, Shopify kenbe website sa pou ou, li fini ansanm avè w. Li gen kèk opsyon ke li ba w tou pou fasilite biznis, pou fasilite vant, men li menm, kisa ke li fè, se kenbe l kenbe website ou an pou ou yon kote. Ou konprann? E sepandan, Etsy li menm se yon marketplace. Lè m di marketplace, m ap pale de, se tankou yon mall. Sa vle di yon kote ke w ale, gen plizyè lòt konpayi ladan. Ou konprann? Se tankou Amazon, Etsy se tankou Amazon, tankou eBay, tou sa. Se yon platfòm ki gen vrèman plis pase 80 milyon itilizatè ki aktif ladan chak mwa. Plis pase 80 milyon. Ok, lè w ap pale de kado, èske yon moun ka bay yon valiz ki pèsonalize, l ap jwenn li sou Shopify? Wi, wi, w ap jwenn valiz ki pèsonalize. E si n gade sa la, m te di nou sa, lè m t ap kòmanse, ann fon antre nan Printify la, m pa t twò vle pase sou sa, paske objektif la, se te plis pou Kendall, paske se li nou fè rechèch pou li, nou si se yon pwodui ki gen anpil demann. Men ann fon ti gade pou nou wè yon senp bagay. Ann gade pou wè pou katalòg, women. Ann gade pou nou wè. Akseswa. Ok. Sa vle di sou Printify, men ki pwodui ke w kapab jwenn. E pa egzanp, valiz sa yo, ou kapab pèsonalize yo, si toutfwa ke w vle vann. Men sonje, Avan ke w chwazi yon lòt pwodui pou w kapab vann, li enpòtan pou w kapab fè rechèch sou pwodui a, pou wè si se yon pwodui ki gen demann. Nou wè, e valiz sa yo trè popilè, si w kapab jwenn yo tou sou Printify, ou kapab vann yo, ou kapab kreye yon shop ki vann tip de pwodui sa yo san pwoblèm. Vwala, men tout valiz, tout pwodui ki egziste sou Printify lan, se pa sèl Kindle, ke ou kapab revann sou Etsy. Tout sa ke w wè la yo nèt, ou kapab pèsonalize yo e revann yo sou Etsy. Ok. M pa konn si w satisfè, Elis, e n ap pran yon lòt moun, e m pa konn si w te gen lòt kesyon. Alo? Alo? Wi, alo, wi, alo, John? Ya, nimewo ki gen Zelle lan, e MonCash lan, e se li menm tou ki WhatsApp la, m mèt fè voye screenshot la pou ou sou nimewo sa? Yes, e se nimewo ki gen Cash App la, 954 la, se li ki gen WhatsApp la. Oh, ok. M pral voye screenshot la m fè a pou ou sou WhatsApp la. Kòb Zelle la. Ok? Alo? Ok, dakò. M ap tann. Ok. Ok, guys, èske pa gen lòt moun ki gen lòt kesyon? M gen yon kesyon, wi. M gen yon kesyon. Ok, Jean Talleyrand, ok. Sa k pase, Jean? Wi, kòman w ye la, frè pa m? Anfòm, anfòm. M ap frape. Mwen menm, kesyon m genyen, èske jan w di a la, lè moun nan fin bay, jan nou mete a, èske nou prè pou nou fè moun nan kreye shop? Ay, nan 3 jou sa, l ap vrèman sifi pou nou ka ede moun nan jan dam nan sot di a pou l kreye shop li nòmalman, pou l kreye shop li nòmalman, pou l kòmanse vann nòmalman, pou l fè tout afè l. Men kisa n ap fè, Jean? Pandan 3 jou sa a, n ap bati yon shop. Ok? Se pa kòmsi n ap vini, w ap chita epi w ap gade, n ap fè yon seri de bagay ke w p ap menm konprann yo tou. N ap bati l, n ap bati shop la menm de A a Z, tankou soti nan ide a pou rive kote moun nan pare pou l vann li. Ok? Ok. Epi ou menm w ap fè l avèk nou. So, si ke ou la e ou fè tout sa ke nou menm nou fè yo, yes, nan fen fòmasyon an, w ap soti avèk store ou tou prepare. E n ap menm montre w kòman w ka kreye logo a, kòman w ka kreye label la ou wè ke Wilkins te mete sou balèn nan talè a. N ap montre w tout bagay sa yo nèt pandan 3 jou sa yo. Ok. Ok, anben se sa, sa vle di, m pran, m tande tout enfòmasyon yo. Ok. Se sa m t ap di. Ok, dakò. M ap fè Zelle la, m ap, ou di 954, e pa vre? Zelle la e 305 290 40 00. 305. 290 40 00. E pou voye screenshot la, voye l sou 954 la. 290? 40 00. Oh, oh. Pa pè poze kesyon, sonje, objektif mwen jodi a se pou nou te soti la a ansanm avèk tout enfòmasyon ke nou bezwen. E workshop sa fèt pou moun ki ta bezwen yon push, ki ta bezwen yon èd. Sepandan, si nou gen kesyon sou sa ke m sot fè yo la tou, mwen disponib, m dispoze pou m kapab reponn san pwoblèm. So, pa pè poze kesyon, ouvri mikwo nou, ekri nan chat la, si toutfwa nou gen yon bagay, nou gen yon kesyon sou li, sou yonn nan bagay ke m sot fè yo la. Oubyen tou, m te mwen, sa t pase, m te vrèman, m te nan, m te, gen, m vin nan twazyèm kesyon w t ap poze a. M te deyò, m t ap gade l, men m te nan lari vrèman. Kan m vin nan twazyèm kesyon w t ap poze a, gen lòt kesyon yo, se nan tankou kesyon avan yo, m pa vrèman ka pale de yo, èske w konprann byen? Paske m pa t vrèman te wè l, m te nan lari a, m t ap gade, men m pa t vrèman te wè l. Ou konprann sa m vle di? Sa vle di, sa m ka pale, sa m pa wè, m pa ka pale de yo. M dakò, m dakò, m konprann sa. M konprann. Ay, mwen menm sa t pa, m ta vle, e sa t enpòtan mwen m ta vle lè m pran. Ay, tout moun, se annik konnen depi ou ka bati shop ou, sa vle di se sa moun bezwen la kounye a, ou bati shop. Shop la, nou met chou bati l, apre sa ou konnen ke ou ka kòmanse ap vann, se sa ou bezwen. Èske ou wè sa m ap di? Yeah. And, e, men kisa ke nou menm nou ka fè? Yes, nou konnen ke ou pa t la. So, yon moun ki peye workshop la aswè a, e ki ap patisipe avèk nou, l ap gen aksè avèk recording sa, recording e fòmasyon ke nou fè aswè a. So, n ap gen aksè avèk recording nan, n ap voye l pou nou sou WhatsApp nou, pou nou kapab gade l. E l ap toujou disponib, n a ka gade l otan de fwa ke nou vle. Ah, ok, ok. Ok. Te gen yon moun ki poze yon kesyon nan chat la, m pa konn si w ka reponn. Konbyen kòb an total m ap bezwen pou web la? M pa byen konprann. Bon, m konnen se web developer ou ye, ou ka konprann kesyon an poze sou web. Lè w di web, kisa w vle di? Èske se pou biznis lan, pou ka kòmanse biznis lan oubyen? Sa enpòtan pou biznis la tou. Sa vle di pou biznis la, konbyen w ap benyen pou demare biznis la menm? Pou demare biznis lan, si w gen yon account ki gen mwens ke 500 dola ladan l, ou ta sipoze ka kòmanse. Paske ou pral gen bezwen plis kòb, se lè w kòmanse gen plis order. Plis kliyan, plis order. Ann di, wè lè desanm pral rive, lè desanm pral rive, ou pral gen bezwen pou gen anpil kòb sou account ou. Paske anpil moun pral achte, e tout moun sa yo bezwen pou voye order a ale ba yo. E kòb la, lè moun nan achte l, kòb la p ap disponib toutswit, fòk ou gen yon kòb pou voye pwodui a ale, epi apre lè kòb la vini pou l ranplase l, ranplase l, ranplase l. Sa vle di fò gen de kòb, fò gen de kòb. Yes. Wi, e lè l di sa a, pou envesti nan biznis lan. Wi, e lè pou desanm nan, ou deside ou gen 2000 dola, ou mete sou account ou di 2000 dola sa, m pral jere biznis la avè l pandan desanm nan. Kounye a pou desanm nan, di ou fè 400 order. 400 order sa yo, 2000 dola sa ka voye l ale. Èske ou konprann? Pandan ke kòb la ap rantre, yon lòt kesyon. Konbyen LLC oubyen yon moun ka kreye, tankou sou, ann di sou Amazon, e pa vre? Ou fè yon LLC sou Amazon. Konbyen LLC yon moun ka kreye e konbyen biznis ou ka mete sou yon LLC? Ou ka mete otan de biznis ke w vle, men èske w ap gen kontwòl biznis la? Paske poukisa w kreye LLC a, se pou w ka gen kontwòl sou tout biznis lan. Ou kreye biznis lan, gen finans biznis lan, gen depans ke w ap fè nan biznis lan. Men si ke tankou biznis sa yo se pa menm biznis yo ye, ou ka kreye yon LLC diferan pou yo. Ok, ban m di w yon bagay. Lè w ap fè biznis, lè w ap fè biznis, men tout bagay ki enpòtan. Se konbyen kòb ou depanse, konbyen kòb ou rantre. So, si ke ou gen 50 biznis sou menm LLC a, sou menm account lan, ou p ap janm konn konbyen kòb ou depanse e konbyen kòb ke ou rantre nan biznis yo. Sa vle di, Ban m ajoute. Ou ka menm ap pèdi kòb, ou pa menm rann ou kont. Ban m ajoute yon bagay pou ou, Jean, e sou sa Costi te di a. M ap jis ajoute yon bagay. Lè Costi di 500 dola ke w ap bezwen an, e se pa sa ke w, anfèt, se pa yon obligasyon. Se pa yon obligasyon. Men sepandan, sa l anvi di, se ke kòb sa a, lè yon moun peye w sou Etsy oubyen sou yon lòt platfòm, li konn pran 24 èdtan pou l kapab disponib. Lè l di tan, 24 èdtan. Kisa k rive? Toutotan ke nou voye pwodui a ale pi rapid, nou gen plis chans pou kliyan an kapab kontan, paske nou konnen kòman bagay yo ye aktyèlman la, Amazon nan yon jou, 2 jou, li kapab fè yon pwodui rive jwenn yon moun ki achte sou platfòm li an. So, toutotan ke ou voye pwodui w la ale pi rapid, ou gen plis chans pou kapab jwenn bon review, pou kliyan w lan kapab satisfè. So, lè moun nan fenk achte pwodui an, ou pa bezwen ap tann yon jou sa pou kòb la kapab disponib. Ou ka itilize yon kat de kredi, ou itilize yon kat de debi pou voye pwodui sa ale pou moun nan. Epi, lè kòb la disponib nan 24 èdtan, e ou pran kòb ou ale. Yeah, se te sa ke m te anvi ajoute. Ah, ok. Sa vle di, yon LL tankou pi fasil, ou gen dwa gen plizyè LLC sou non w. Yes. Wi, wi. Ok, sa vle di. Ok. Men nou menm, nou menm, nou vrèman konseye w, si ke w vle kòmanse biznis sa, pa kòmanse l avèk yon LLC. LLC a ki avantaj ke l ba ou, se paske ou ka mete l nan taks ou, ou jwenn tout enfòmasyon yo. Men Etsy a li menm, l ap ba w tout enfòmasyon ke w bezwen pou w ka mete l nan taks ou. Etsy a? Yeah. L ap ba w 1099-K, ki se yon papye ki gen tout enfòmasyon ki pase sou account Etsy w la, konbyen vant ke w fè, etsetera, konbyen kòb ke w fè. Epi, l ap ba ou, w ap jis enprime l. Etsy a li menm, sa vle di, Etsy a li menm, li antre nan demann afè taks la tou. Wi, e depi w ap fè biznis fò w peye taks, se yon bagay ki. Non, e sa m di w, sa vle di li menm, li, ok, li, ou te fè l, e tankou prèske menm bagay li fè avè LLC a. Yeah. Ok. Ebyen, mèsi Jean, e se te yon plezi. Yon dènye kesyon. Eskize m. Kisa w ap bezwen pou kapab kreye yon LLC, silvouplè? Atan, atan, papa. Bagay ki pi enpòtan se sosyal. Benny! Sosyal ou, yon Menm si w ap travay, menm si w pap travay, ou kapab kreye l. Yes. Benny! Benny wi! Ok. Pran ji sa pou bwè, pou m pa tape w. Benny pap bwè ji a jodi. Benny di l pap bwè ji a. So, Benny va sou ji aswè. Nou gen kèk kesyon nan chat la. Nou gen kèk kesyon nan chat la. Ann mute moun yo, si posib. Yes. Nou gen kèk kesyon nan chat la. Gen moun ki di konbyen kòb an total. Anfèt, nou reponn sa deja. Enfòmasyon an nou bezwen. Nou pa gen Nou pa gen ase detay. Yeah. Ok. Ki dènye lè yon moun kapab peye e pou l jwi de espesyal la? Jan Kosti sot di l lan, m ap kite kesyon sa pou Kosti alò. Yes, e se 10 moun sèlman n ap pran, so toutotan w peye pi bonè l pi bon pou ou ka fè pati de 10 moun sa yo. Sinon w ap oblije tann lòt mwa, e bon, n ap fè l an jiyè, w ap oblije tann an out pou w ka patisipe nan lòt sa ke n ap fè a. E rezon guys se pa anfèt rezon ki fè nou fèl e konsa se paske nan anvi vrèman pou son atelier de travail e nan anvi pou nou pa gen anpil moun ki la si tout fwa nou gon kesyon gon kote ke nou bloke e nou kapab e vrèman asire nou ke objektif nou an e atenn e pou nou kapab kreye biznis nou kreye shop nou an. Chesly. Wi, bonswa, m salye tout moun. Bonswa. Wi, mwen zelle kòb la, men le pwoblèm se ke m pa ka jwenn nou sou WhatsApp 954 la. Mwen voye foto Zelle la ba nou sou WhatsApp kote nou te voye link la ban mwen pou m te ka antre nan Zoom nan. Ap verifye sa kounya. Wi, paske mwen m pa ka antre sou lòt WhatsApp 954 ki gen Cash App la, mwen menm se sou Zelle mwen fè l. Ok, yes, nou jwenn li. Nou jwenn li. Wi, men se pa yon pwoblèm, pa vre? Non, se pa yon pwoblèm. Anfèt, Dir Achid Beaujolais, nou jwenn Cash App ou an tou. Dir Achid. Wi. Bay, Chesly, bay WhatsApp la yon ti tan, e dèfwa sa konn rive, e pou l kapab monte, e si toutfwa ke m ap voye yon nimewo pou ou tou, si toutfwa. M gentan jwenn ni, Wilkins. Ah, ok, ok, perfect, maybe, ok. Mwen, se sa k te rive m tou, m te jis fè menm jan dam nan fè a. Mwen jis nan nimewo m te voye link lan ban mwen an, m tou voye l ba nou nan nimewo a, screenshot a nimewo a. Yes. Se Achid, se Achid. Yeah. Yes, yes, Achid, nou jwenn. Mwen bezwen konn lè fòmasyon an. Nou te reponn kesyon sa deja, Christy? Ok. Fòmasyon. Bon kesyon. Ap fèt 6 è pou 8 è di swa. Yes, Ashid, ou di gon kesyon? Ah, kesyon pa m nan se ke se, nou t ap pale de pwodui, nou di premye etap la se pou n chache pwodui. E èske gon lis de pwodui nou di ke li ba nou dwa ke nou ka vann sou li? Se pa sa, se pa sa, si se daprè sa m tande nou te di? W ap, m ap mèt reponn kesyon sa? Yes. Ok. Etsy pa bay yon lis pwodui. Li bay yon tip, kèk tip de pwodui. E sa vle di yon pwodui ki pa, vwala, wi, kèk tip de pwodui. Yon pwodui ki pa handmade, sa vle di ki fèt ansanm avèk men, kèlkeswa sa l te kapab ye a, ki pa vintage, sa vle di yon ansyen bagay ke w anvi revann, yon kòb ki gen 30 an, 50 an la, ke w anvi revann sou Etsy, ou kapab fè sa. E pwodui ki print on demand, sa vle di tas, pwodui ke w koupe tou, tankou wè metal sign, vrèman, anpil lòt opsyon ki gen depi se print on demand ke l ye, e vrèman ou kapab mete l sou Etsy a. Men l pa gen yon lis ki espesifik ki di pwodui sa. Eksepte, ou pa ka vann alkòl sou Etsy, gen lis pwodui sa yo, ou pa ka vann alkòl e sou Etsy, ou pa ka vann ankenn pwodui k ap fè pwomosyon Vyolans. Pwomosyon vyolans, vwala. E sèks e tou sa. Eksepte, menm jan tout platfòm yo e fè l la. Ok. Yeah. Mèsi. E an palan de founisè, èske nan fòmasyon an, y ap tou ba nou yon lis founisè oubyen èske y ap ba nou yon lis founisè? Wi. E konbyen founisè l ap ye tou? Pa rapò avèk chak pwodui nou chwazi mete sou kont Etsy nou an. W ap jwenn yon lis ki gen 10 konpayi print on demand ladan l, ke w ap gen pou chwazi ladan yo, e kiyès nan, avèk kiyès nan yo ke w bezwen sèvi. E 10 konpayi sa yo, se 10 konpayi ke w p ap bezwen kòb pou w ka kòmanse avèk yo. Sa vle di se ou jis parèt ou kreye account lan gratis, epi ou kòmanse avèk yo. Ok? Ok, mèsi. E pou kesyon mak la, e m konnen nòmalman lè w ap kreye yon mak, bon daprè sa mwen viv, daprè sa mwen wè, yon mak e li toujou gen yon bann kritè pou yo kreye yon mak. Pa egzanp, m pral ba, ann pran egzanp trè ke tout moun konnen, pa egzanp Coca-Cola. Lè w ap gade Coca-Cola, li gon stil, li gon stil dekriti, li gon yon koulè ke nan kreye, nan kreyasyon mak, chak ti bagay sa yo, chak eleman sa yo nan mak la, li gon yon sòt de fòs li pote pou mak la. Èske nan fòmasyon an, lè y ap ede nou kreye mak pa nou an, èske sa yo y ap ba nou plis ide de sa yo toujou? Tankou pa egzanp, paske moun nan ka gen yon mak li chwazi rele l. Pa egzanp, moun nan chwazi rele mak la Badjo, yon egzanp. Epi, nan Badjo a, li deside fè B a yon fòm, men kounye a, l al mete yon koulè ladan l ki pa, ann di ki pa apwopriye avèk tip de pwodui ke li chwazi a. Èske ap kisa nan fòmasyon an tou silvouplè? Ok, ann di ke lè nou pale de mak, nou plis pale de yon mwayen pou kapab stand out. La w ale nan yon pi wo nivo ke sa ke ou vrèman bezwen pou moman. Tankou la, nan nivo ke w rive a, ou bezwen yon espesyalis ki pral pran nan men w petèt 10, 20 mil dola pou l kapab fè sa pou ou. Men, la ou jis bezwen yon mwayen pou w ka stand out, pou w chwazi yon koulè, epi avèk yon eleman ki pou reprezante biznis ou an, yon ekriti ki pou reprezante biznis ou an. W ap ka jwenn tankou chak koulè yo kisa ke yo vle di. Tankou nou menm, nou plis itilize ble avèk jòn. Sa yo menm yo plis ale nan stil lwayote, sekirite, etc. So, w ap jwenn siyifikasyon tout koulè yo, w ap gen pou chwazi koulè pa w yo, epi avèk yon senbòl ki pou reprezante biznis ou an. Poukisa w oblije chwazi sa yo? Paske ou ka jwenn yon moun ki nan menm biznis avè w, ki gen menm koulè avèk ou, men akoz ke ou itilize yon senbòl diferan, moun vin rekonèt ou alèd de senbòl la. Èske w konprann? Ok, bon, mèsi anpil. Mèsi anpil. Bon, Men, e nan lòt nivo ke w ale a, men menm Coca-Cola tou, tankou lè l te kòmanse, li pa t kòmanse nan nivo sa. W ap wè ke logo Coca-Cola genyen kounye a, se pa li li te genyen lontan. So, li vin chanje Non, egzakteman. Yes. Egzakteman. Lè biznis ou rive nan yon nivo, gen yon estanda pou kenbe, so w oblije al jwenn yon espesyalis kounye a, epi pou travay sou tout bagay sa yo. Ok, ok, bon. Mèsi anpil epi e n ap tann n ap tann fòmasyon an, epi pandan jou yo la, nou menm, n ap kòmanse pa reflechi ki jan, ki non n ap bay mak nou an, e ki logo, ki logo n ap chwazi pou mak la tou. Yes, ki senbòl w ap chwazi pou mak la, yes. Yeah, ki senbòl, yeah, senbòl la, li ka pèsonèl, li ka jeneral tou. Tankou, yon bagay pèsonèl ke ou anvi mete nan logo la, ou gen dwa chwazi l. Oubyen gen dwa se yon bagay jeneral, tankou yon bagay ki reprezante Kendall, yon bagay ki reprezante biznis, etsetera, etsetera. Ok, ok. Enben, ok. Mèsi anpil. Oh, wi, frè pa m, eskize, wi. Moun k ap Zelle pou mwen an, li di m konsa ke fòk mwen ta gen non an tou. Paske nimewo nou ban mwen l pa monte non pou Cash App. Mete Cliff Desab. Mete? Cliff Desab. M pa tande non. Cliff Desab. Cliff Desab? Yes. Ban m ekri l nan chat la pou. Se Cliff. Chat la, silvouplè. Desab. Ok, coach. An palan de mak ke nou pral ede nou pou n fè, pou n idantifye pwodui nou an. Èske, pa egzanp, si n ta vin wè ke pwodui a vin ap mache avèk mak sa, nou pa te ka tou kenbe li epi depi si nou ta vle trademark li pou nou kenbe l nèt ale? Yes, tankou lè w ap chan, lè m di w ap chanje mak la, tankou lè m di Coca-Cola pa t gen logo sa, e pa, li pa t vrèman twò diferan non. Tankou gon pakèt chanjman ke yo fè ladan l ki vin fè ke li vin pi nòmal, men Coca-Cola te toujou gen menm stil logo a. Ou konprann? Sa vle di, si pi devan ou wè ke biznis la ap mache e ke w vle kenbe l pou trademark li, ou ka petèt bezwen yon pwofesyonèl ki pou pase men ladan l pou ou. Ok. Yes. Paske sa w pral fè a, ou pral fè yon ti bagay amatè pou w kapab kòmanse, epi pi devan si w bezwen fè yon bagay ki pi pwofesyonèl, w ap oblije chache yon pwofesyonèl, yon graphic designer, epi w just bay fè l. Ok, dakò.